Du nord au sud, de l'est à l'ouest, tout kote, medam, mesye, bonjou, bonswa, nou byen kontan rantre lakay ou jodi an la, w ap gade yon lòt emisyon Fè Manje ak Mèsidye. Envite nou, nou gentan wè l, li pa lòt moun ankò, se Jerry, Mister J, ki nan kay la, ki nan kwizin nan vin fè manje. Atis, kòman nèg ye? Epa nou baz. Monchè, m kontan wi. M kontan ou aksepte envitasyon nou jodi a pou vin fè manje avè nou, pou vin montre moun yo kisa w konn fè apa de chante. Sèl sa m di w Peter, mwen menm, m pa twò fò, sa pa domèn mwen. Domèn fè manje pa domèn ou. Ou pa janm fè sa lakay ou? M distrè m. Lè m vrèman ba, m pa gen chwa. Ou pa gen lechwa, ou ka pran yon nouy. Spesyalite m se nouy baz. Ah yeah? Nouy lan, m ap tiye nou nan nouy guys. Men nouy nan tout moun ka fè l. M ka fè sa. M gon jan m fè nouy mwen baz. Nenpòt nèg ki vle fon nouy, vin fè nouy ansanm avè m, tiye nou. Bon, nou pral gade sa, paske nou konnen ke emisyon sa, se yon emisyon ki online, ou branche Télé Radikal, radikalman, nou tout ki la k ap swiv show a, kouri pataje l, di yon lòt ke gon show kounye an la, yon emisyon kwizin avèk atis yo ki fèk lage. E Jerry di konsa ke li pa konn fè manje, men jodi an li chwazi vin fè manje avèk nou. E kisa l chwazi medam mesye, m pa konnen si nou wè l, si n ap byen gade l la, se bannann, bannann planten avèk ze, ok? Bannann ak ze ke nou pral manje jodi an. Men nou p ap fè bannann nan bouyi. Mwen menm pou m byen di w, m pa renmen bannann bouyi, m pa janm manje sa depi m timoun. Bannann fri. Se yon bannann fri pral kraze la. E toudabò, nou konnen emisyon an li fèt an 2 konsèp. Fè manje epi pale, jaze, dyaloge jan ke w vle l la, fè entèvyou pou w ka dekouvri atis ki bò kote m nan. Pou moun ki ap gade nou kounye an, ki pa moun Montréal, ki pa moun Kanada, ki lòt kote, Etazini, Ayiti, an Ewòp, yo ta renmen konnen ki atis sa, kisa ke l fè, kote non l sòti, Kisa ke l te fè deja e sa ke l pral fè, se nan emisyon sa ke ou pral konnen l, ok. So m panse ke nou prè pou nou pati, ou alèz, pa vre? Bon bagay. Bon bagay. Enben rete branche, n ap pran yon ti poz, epi aprè sa n ap tounen pou nou kòmanse show a. Lage. Cuisine. Yes. Bonjour tout moun, non m se Myriam Jean, Andréane de Château e gon sèl télé ke map koute se télé Radical nou te mèt gade l sou tout platfòm ki egziste kit li se Facebook, Instagram, YouTube Andréane ap di nou al gade télé Radical. Si latè ta pran dife kote w prale a wi. Kòman nou ye? M se Mèsidye. Mwen menm Mèsidye Lebrun m pa gade lòt televizyon de Jenèz jiska Apokalips se sou Tele Radikal mwen branche. Pase anwo pase anba n ap kontre sou Tele Radikal. Ke w fache ke w kontan Tele Radikal. Jezi la! Wi! W ap mande m kat de kredi e 5 m ap ba ou m p ap ba w 4. Ann ale Tele Radikal! Salut tout le monde, nous sommes présentement dans les studios de Télé Radical pour vous présenter tout simplement Titine, mon émission avec moi. Simplement Titine est le show à découvrir de nouveaux talents et bien sûr à suivre les anciens artistes que nous n'avons pas vus depuis très longtemps. Alors, je vous invite tous, c'est un rendez-vous. Benita Jacques. Jezila Lebrun. Lè w wè m kare kò m sou sofa Mèsidye achte ban mwen an pou m apiye do m. Se Tele Radikal m gade. Tele Radikal, Tele Radikal, Tele Radikal, Tele Radikal. Mèsidye! Gade koze. M fini wi, ban m kat de kredi a non. M fini, ban m kat de kredi a! Mèsidye fè m fè tout tenten sa pou granmesi. Moun nan fin fè w fè tout tenten w li. Mèsidye! Jezi la vin pran kat la non. Tele radikal, tele radikal, tele radikal. Jezi la! Mwen di sa pou di, tele radikal, tele. Bienvenue au plateau Télé Radical. Je me nomme Shilove Mead, je serai votre animatrice pour l'émission Tabou. Alors cette émission recevra des personnalités publiques ainsi que monsieur et madame tout le monde qui ont vécu une expérience de vie sombre et marginalisée. Alors je vous attends à chaque semaine sur la plateforme Télé Radical. J'espère vous voir en grand nombre. Merci. Nou tounen aprè poz la, nou konnen ke w ap swiv, ou toujou branche, w ap swiv Fè Manje ak Mèsidye. Konsèp la li senp. Jerry, ou se yon atis, chantè, konpozitè, aranjè, talan w li varye paske ou konpoze e non sèlman ou chante, ou se yon rapè, ou chante konpa, reggae, R&B, zouk, tout sa k vini an baton, afrobeat. Tout dabò, kiyès ki Jerry? Pale avèk pèp la. Bon, Peter, Jerry se jodi a se yon atis ki chante tout bagay nèt. E kote m grandi an, kote m fèt lan, m pa ta ka pa chante tout bagay nèt paske m tande tout bagay yo nèt, nèt, nèt nan zòrèy mwen. Kit se dancehall, kit se reggae music. Bon, alepòk m potko trè afro, men stil lan vini otomatikman nou adopte l. E nou kòmanse trè jèn, trè jèn nan mizik Ayiti, n ap frape, nou te kòmanse nan rap, legliz, nan koral. E rive Monreyal an 2011, nou vin mayestwo koral legliz, nou kontinye frape. E nou te toujou gen talan sa byen sur nan ekri. Toujou ap ekri mizik, nou menm ekri pou moun tou, ou konn sa m di w lan. So nou pa janm lage, nou kontinye bagay yo, jiskaske nou vin rive isi, nou antame gwoup Unique. Yon gwoup konpa, UNIK. So nou konpoze yon albòm avèk Unique, bèl albòm, nou fè 2 videoklip, jiska 3 videoklip menm sou albòm lan. Pi de la etan, nou fè yon pil bèl pakou avèk Unique. Nou fè festival Nuit d'Afrique, nou jwe Toronto. Bon bagay. Pa mal, pa mal de plas enteresan menn, pi san konte bèl, bèl plas, bèl toune nou fè ansanm avèk Richie. E paske Richie depi lè m Montréal mwen m ap travay avèk sa epi. Alò di Richie se Richie J, Richie J. Ok, pou moun ki pa konnen Richie J se Richard Verdieu ki se yon atis solo ke n ap gen nan emisyon sa a tou pou vin fè manje. Anvan ke n ale pi lwen, m pa vle pou sal rad ou, m pa konnen ou gen chemiz sa la, se yon bèl chemiz li ye, m pa konnen si w ap fè l avèk chemiz la oubyen si w ap mete sa. Ok bon, alò sa se pou envite yo e mete w alèz. Ou di ke ou fè 4 an avèk gwoup Unique nan Montréal, ou fè plizyè videyo ansanm avèk yo. Ki rezon ki fè ke ou pa avèk Unique? Èske se ou menm ki bay vag oubyen gwoup lan kanpe? Kòman sa ye? Gwoup lan kanpe avèk Unique e se pa mwen menm ki bay vag paske nou pa fè yon, m te ka di nou pa fè yon. Pa gon chita pale ki fèt ki di ke mesye nou kanpe ou konprann. So pou yon rezon pou yon lòt sistèm nan bwè nèg yo. Jan nèg yo toujou di a sistèm nan bwè yo. So nou menm nou kontinye. So avan Unique nou te egziste. So se pa paske Unique kanpe pou ke nou menm nou kanpe. Nou renmen mizik, mizik se andan nou lap viv so. Ok ya ya ya. Epi kounye an la ou deside lanse w an solo. Nou kontinye frape an solo. E kote ke an solo tou nou vin gen plis, jan w sot di l la, nou plis koze. Ya, ya, plis ouvèti. Plis ouvèti, paske mwen menm nan yon fòma konpa, mwen restren kwa. Mwen restren, m pa gen, m jis konpa konpa oubyen zouk konpa. Men lè m solo, byen si, mwen ka, mwen gen chans pou m al. Pou avanse, pou kapab montre plis. Egzakteman, pou m eksplore divè tip de mizik etou. Ok. E jodi an ou chwazi fè bannann peze avèk ze. Pandan ke n ap pale an tou, n ap pwofite, n ap kòmanse mete men a la pat. Ou menm ou gentan gen tabli sou ou. Èske ou konn kale bannann nan? Bannann nan, m pa twò fò ladann non. Ok, bon. Defwa m tchake po a. Ya, mwen menm, m konn kale bannann nan, men se pa yon aktivite m twò renmen. Men m konnen fò pa foure kouto a twò twò kòm. Ya, lejèman konsa. Ou bay, ya. Kiyès ki te, ki ba w ide kòmsi pou vini an solo, pou deside lanse w an solo? Kote ide sa a sòti? M ka di w, anpil zanmi toujou ap di m, Jerry se solo l ye. Se pa, fò m di nou, anpil moun toujou ap di m, Jerry se solo l ye, ou konprann? Bon, vi ke mwen, m se yon nèg ki renmen defi, pi m toujou prè pou m eksperimante d'autres choses, so m te vle fè aventure la avèk Unique. Ki pa t yon movèz aventure, paske mwen grandi, m aprann anpil bèl bagay nan biznis lan. Koupe yo mete nan dlo a. M aprann anpil bèl bagay nan biznis lan. Ok. But solo an menm, m panse ke l te dwe fèt menm byen avan sa menm. Yeah. Men avèk Unique, eksperyans ou fè nan konpa a ansanm avèk Unique lan, èske se yon eksperyans ou te ka reviv nan yon band ankò, gen ouvèti, oubyen pa gen ouvèti ou plis vrèman vle rete an solo jan w ye an? M kwè an solo jan m ye a l ap pi bon. Ban m ouvèti w lan, epi m ap fè l an solo. Ok, ok, ok. Ou kanpe an solo. Ban m ouvèti w lan, m ap fè l an solo, nèt ale. Ok. M pa bezwen band nan. Band nan kounye a la, si nou vle fè yon show avèk full live, full band, nou ka fè l full band. Ou konprann? Paske nou fè reggae, li t ap byen pou nou gen yon full band reggae dèyè nou k ap fè yon bagay, yon bèl pèfòmans. Men kòman ou defini w antanke atis? Èske ou se yon atis angaje, yon atis ki plis santimantal, yon atis ki plis m pa konnen nan ki jan ou menm ou wè tèt ou antanke atis? M wè tèt mwen tankou yon atis angaje. Ok. M wè tèt mwen tankou yon atis ki gen yon mesaj byen detèmine ke li vle pwone, ki se kisa? Ki se lapè, ki se lanmou. E m panse se sa l ye menm. Se sa l ye. M pa ka pwone yon mesaj ki gen vyolans ladan l, ki gen yin yang ladan l, ki gen zigzani ladan l. So, se lanmou. Men ki sa ki te pouse w antanke atis, ki te pouse w al nan chante, kòmsi met lago nan fè mizik? Jan m di w la, nan fè mizik, se yon bagay m grandi ansanm avè l. Nan katye bò lakay mwen, si nou pa t jwe foutbòl, se mizik nou fè. Se de bagay. Si w pa jwenn yon blòdè nan zòn nan, swa blòdè a jwe foutbòl, oubyen blòdè a fè mizik. Paske se te yon sòt de pastan ke l te ye. Egzakteman. Se yon pastan l te ye. Se swa w legliz, pa yon legliz, oubyen ou se yon timoun ou lekòl tou, w ap jwe foutbòl lekòl ou, trè bon ladan l. Men ou menm ou se yon atis tou ki te grandi legliz. Legliz. Ou grandi legliz, ou gen yon baz de legliz tou, ou fè, ou jwe enstriman? M te kòmanse jwe gita e tou la, but aprè j'ai lâché tout sa bagay la, men m pa vrèman gon metriz. Ok, nan enstriman done. Men pa kont, m konnen ke yo toujou di lè w sòti legliz, ou vin fè mizik nan mond sekilye an jan ke yo rele l lan, moun legliz yo rele li. Gen yon chanjman radikal, byen ke nou sou Tele Radikal, yon chanjman radikal ki fèt. Kòman ou wè sa, mete men nan dwa, kòman ou wè sa vizavi moun lakay ou, tankou fanmi ou, kòman ke yo menm yo wè sa, lè w deside ou di bon mwen menm la, nou konnen, m pa pral legliz, oubyen m pa pral legliz ankò, m pap chante legliz ankò, m pral chante nan mond lan. Bon, se sur ke lè m vin pran desizyon sa vrèman la, m ka di w ke m te vrèman, sa pa fè moun lakay mwen ni cho ni frèt. Ok. Byen ke m se yon moun ki leve legliz, m grandi legliz, men m panse ke jan yo te wè m ap evolye legliz la, sa pa t etone yo. So, yo panse ke se yon chemen m t ap fè yon jou kanmenm. Yon jou kanmenm, yo panse ke se yon chemen m t ap fè. Yon ti astis, sa se pou lè w ap fè manje pou bannann nan pa nwa. Ok, ou met yon ti ji sitwon ladan li a kounya l kenbe bannann nan yon bèl koulè, menm lè l fri jòn li byen dore. Ok, pou moun ki pa konn fè manje k ap swiv emisyon sa. Pito m te vin lakay m pran nòt. An emisyon ap rete, wa rewind li, wa retounen li ankò pou n bagay. Ok, ya se sa. Donk sa vle di moun lakay ou yo te pran sa kanmenm ase byen. Yo te pran sa kanmenm ase byen paske se pa kounya m ap fè sa, m di w m ap fè sa trè timoun, depi m timoun. So, pa t vrèman gon tranzisyon paske depi m ap fè l, m pa t janm vrèman ap fè mizik 100% evanjelik. M te konn depi m timoun m ap ekri tèks a karaktè sosyal. Ou konprann? Ou sòti yon mizik ki rele Nou Bouke. Nou Bouke, li fèk sòti. Sa vle di n ap boule. N ap boule, eskize, eskize, n ap boule. Ok, dezole. Ou sòti yon mizik ki rele N ap boule. N ap boule, sou ki, kisa ki enspire w? Apati de kisa ou te rete, ou te deside, ou di bon ok. Mizik sa a, m ap sòti l an solo. N ap boule, m gen tèks sa, m gen tèks la yon bon ti tan menm. M gen tèks la yon bon ti tan. Men jan m te di w la, vi ke m te fokis sou pwojè Inik e tou la, m pa t janm rebalanse pwojè a. Men lè m vin di ke m ap rekanpe pwojè Jerry Solo a, e m mete tout mizik mwen genyen sou tab la, nèg yo di yo, Nan tout mizik ou genyen se mizik sa pou sòti paske yo twouve ke mizik sa te fè sans pou moman an tou. Paske nan moman Ayiti, ou konn Ayiti, nou se yon peyi kriz nan li menm menm menm. Nou ka di menm a kriz la e jimonye. Wi, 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 wi. On kriz nèt al kole. Nèt al kole. Menm manman, menm papa nou ye. E so, moman te pwopis. E malerezman, se yon mizik menm jan m te di l dènyeman, se yon mizik M santi ke moman ap trè souvan pwopis pou mizik sa. E pou ap byen, e pou byen, byen chwazi. L ap toujou woule paske mal, m oblije di malerezman ladan l. E pa sa m ta vle non. Men jan peyi a ye la, se yon malerezman. L ap toujou woule. E sa l ye. Paske ap toujou gen boule. Se sa. Nou konstwi nan boule. Men nou menm, fò di tou antank atis k ap enstwi, k anfèt k ap enspire. Sitiyasyon aktyèl ki nan peyi nou an, ki la depi sou, depi ti konkonm ap goumen a berejèn nan, li enspire nou, li ede nou nan kèlke sòt jwenn enspirasyon pou nou ekri. Se pa sa nou ta vle. Men kanmenm, bon, ekoute, se tout atis. Atis lan se sa l wè l ekri. Se sa l viv l ekri, sa l santi l ekri. N ap fè yon ti pwavwon, pwavwon bon. Yon ti bagay konsa, epi w ap koupe l. Ou konn sa yo rele koupe an peti de? Peti de? Non, m pa konn peti de a, èske sa. Ya, ya, egzak. Ou fè l long ak son. Atansyon dwèt ou, pase nou kouto a bay bon. An atandan, pou moun yo k ap swiv show a, n ap fè w konnen ke n ap fè yon bannann peze avèk yon ze. La a, Mister J ap prepare ti pwavwon, ti bagay sa yo, ti zonyon ke nou pral mete nan ze a. Antretan, mwen mete lwil nan chodyè a pou nou kapab fri bannann nan. E. Pwavwon yo koupe sur mesure, hein? Enhen, sur mesure. Tout menm gwosè. Menm lè w al peze l, l ap ba w tout menm pwa, menm epesè, egzakteman. E kounye an la, ou fè pati de yon ekip, yon pwodiksyon, m kwè ki se Tolalito. Yes. Tolalito, li genyen ou menm ladan l, li genyen Richie, epi li genyen Abuelo e tout. Kòman rankont sa li fèt, kòman e maryaj sa antre nou tout la vin? Ki vin a ide sa? Bon, ide a, m ka di w ke ekip sa se yon ekip ki la yon bon ti tan tou, k ap travay lontan. Ok. Paske Richie J, m kwè Richie gen sou twazyèm albòm li la, anfèt, de albòm, yon mixtape. Yeah. E se yon ide k ap kuit lontan, se jis ke la nou vin mete ide a sou papye, ofisyalize ide a. Ok. Epi vin jwenn Abuelo kòm atis nou vin anbrase nan ide a tou, ki pa t nan ide a o tou debi. Men mwen menm avèk Richie, jan m di w la menm, depi sou premye albòm Richie n ap travay ansanm. Wi. E se yon ide ki te toujou la pou l te fèt, se jis ke nou potko gen chans ofisyalize l. Kounye a nou ofisyalize l, nou gen Elizabeth Drapeau nan ekip la, nou gen Richie, nou gen Abuelo, nou gen mwen menm tou. Ok. Epi nou gen Sony tou ki toujou ansanm avè nou. Ok, wi, wi, wi. Epi n ap frape menn, e m panse ke se yon bèl ekip, nou. A mwen sa m ap fè a, se pa mwen mwen vin fè l, ou konprann? Yeah. Se yon bagay m ap fè depi lè m Ayiti, epi m, sikonstans Ayiti fè m vin tonbe isi a, m kontinye fè a mwen an la. Yeah, yeah, yeah. Sa vle di, yeah, ou menm ou se yon atis tou kou. Tou kou. Yeah, se yon atis tou kou, m ap fè mizik, m pa yon atis, atis Montréal, atis States, atis, non, m ap viv Montréal, m se yon atis tou kou. Se menm jan ke m ap fè mizik, m pa fè mizik pou Ayisyen sèlman, m ap fè mizik. Wi. Ou jis w ap fè mizik, tout moun ki renmen mizik ou, paske mizik se yon art ke li ye, e yon art inivèsèl, li pa limite. Tou senpleman. Vwala. Dènyèman la, mwen sot jwe nan, a Kebèk la, anfèt. E nan kisa l te ye la, m t al jwe a Kebèk la, ekout, m rive, m pa t gen yon piblik ki vrèman, m pa t gen de blak nan sal la menm. Ok, se etranje sèlman m te gen nan sal la, but mwen jwe, moun yo enjoy pèfòmans mwen an. Pandansetan moun yo pa konprann sa m ap di a. Paske se mizik li ye tou senpleman, se mizik. E m kwè e menm bagay la k rive tou lè yon Afriken vin jwe lakay nou, lè yon Panyòl vin jwe lakay nou, e vice versa. Egzakteman sa. So m panse ke fò n aprann apresye, nou menm nan Monreyal, paske nou plen jèn ki gen potansyèl. E malerezman se lè yo fin akeyi yo tankou wa nan lòt vil, nan lòt peyi. Epi nou menm nou ba yo valè. Epi lè sa nou menm, n ap vin di yo se atis Monreyal yo te ye. Mwen menm tou di nou m pa atis Monreyal. Ya, w ap byen pase wi la sou sou sa. Epi kòm di moun yo, m gen yon ti aran ki te deja tou prepare, yon ti bagay pou nou mete nan ze a, paske m pa konnen, ou manje aran sò? Wi. Ok, se sa. Donk li gen yon ti aran deja tou prepare. E. Natural. Se naturel, n ap di an franse, natural. Se plis yon mélodie d'amour. Se yon mizik love, Ok. Love music. E kote ke m ap eksprime lanmou m pou yon fanm. Ok. But tout lanmou sa m ap di fanm lan natural, li natural la m avèg. Ou pa wè? M pa wè non baz. M chita sou yon park man, fanm lan ap pase bro. Epi m wè fanm lan, lè m di w m wè a twazyèm èy la, ya, ya, ya. So m wè fanm lan epi m pran sant fanm lan, epi depi lè m rankontre fanm lan, m tou kole. Ya. M tou kole epi m men love. Epi mizik fèt. M panse ke nan lavi, lè w se yon atis, w ap grandi, ou fè fas avèk tout sikonstans, tout evantyalite, tout bagay sa yo. Èske sa konn rive w gen dèfwa ou rete w santi w anvi abandone milye sa? Sur. Sèten. Sèten men. Sa k fè nou fè yon mizik ki rele Mizik. Mizik fè m fou. Ok, m gen yon mizik k ap sou pwojè m, k ap sou EP m an 2021, ki rele Mizik fè m fou. Kote ke n ap di nan mizik lan, ey, chak lè m ta vle abandone, mizik lan toujou nan zòrèy mwen, l ap fredone, l ap chichote. Egzak. Ou konprann sa m di w lan? Se yon pasyon m genyen ke menm si m ta vle ba l vag, m pa ka ba l vag, paske m pa janm pase yon jounen m pa chante. Menm si m pa ouvè bouch mwen, m chante a wot vwa wi, men m toujou gen yon melodi. M toujou gen yon bagay k ap bouyonnen, ou konprann? Ya, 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 egzak. So m panse ke sa menm m pa ka, sa m pa ka kite l. Ou, jan m sot di l nan entwodiksyon an, ou se yon chantè, ou chante R&B, ou chante konpa, ou chante reggae, dancehall, nenpòt sa k vini an. Men se. Kiyès ou santi w plis alèz, ou plis renmen antanke atis? Paske bon, yo wè ke ou kanmenm ou dread, sa vle di yo konsidere w kòm yon rasta. Ou se yon rasta, donk kiyès nan mizik ou santi w plis alèz, ou plis renmen? Monchè, jan m di la, m wè tèt mwen antanke yon atis angaje. E nòmalman, ben, jeneralman, yon atis angaje w ap wè li fè tandans ki tout ce qui est reggae e rap. Men reggae a mon ami, sa e kout kè m, sa e, sa e bagay, sa patnè, depi timoun m te avèk yon patnè men, yon patnè m rele Samuel men, nou te gen yon emisyon Ayiti men a 4 è, m pa raple m sou ki pòs te konn bay li la, n ap bay reggae bro, n ap tande Morgan Heritage, n ap tande Richie Spice, Sizzla, wi, dancehall reggae, sa sèlman m te konn tande baz. So m panse ke Reggae a men epi tenb vokal mwen tou men. Li chita avè l. Li chita. Kisa w rele Mister J? Jerry Mister J bon. Map J la m te vle ekri l kòm like sèlman J. M pat vle mete AY la dèyè l. Paske m wè gen twòp nèg AY AY AY. Paske m te jis fè Jerry Mister J kòm lòt J la se pou Jerry ankò. Ok. Ou konprann se pou se pase la w pase la kòman bagay la di? Se pase isi pase lòt bò n a kontre. N a kontre. Ou konprann se mwen menm la ankò. Sa vle di Se sa m te vle fè, se pa son non m envante, se menm Jerry a, se Jerry Mister J, J la pou Jerry ankò. Se Mesye Jerry, Mister J, jan w vle l la, n ap pran l konsa. Ok. Ya. Ya. Pandan w ap, ou di ke ou isi depi 2011, 2011. W ap pèfòme, ki pi, ki sa, ki pèfòmans ki plis make w nan tout pèfòmans ou genyen jiskaprezan? Oh! Anpil pèfòmans wi bro. M fè Nuit d'Afrique avèk Unique ki te enteresan, ki te enteresan paske m pa baw manti se premye fwa m wè sa, nou monte yon stage bò zòn 3 4 è an ete, Montréal centre ville, gwo solèy, li fè cho, tout moun yo te dèyè. E moun yo prezan. Tout moun yo te dèyè bro, moun yo potko vini, lè nou monte stage la, yo avanse. Tout moun yo avanse vin ba nou love la. E lè m di w moun yo se pa moun m te ka di w ki ayisyen la, ki konnen nou konn sa n ap fè. Moun yo pa konnen nou ni an bèt ni an bèt jan moun yo di a. Moun yo vini pou yo pran plezi, nou menm yo te afiche nou nan pwogram lan, moun yo vin ba nou love la tou senpleman. Brother, moun yo enjoy avè nou nenpòt 45 minit show, bèl bagay. Bèl bagay, jou sa m pa t bliye l menm. Sinon men, m jwe yon kote ansanm avèk Richie, m pa raple m si e Gaspésie menm. M kwè 8 è, 8 èdtan wout menm nou kouri menm nan machin menm. Waw. Pou n al lòt bò sa. Pito peze bannann, ou konn abitye peze bannann? Yeah. Ok. M kwè m kouri 8 èdtan menm pou n al lòt bò sa. Pou n al lòt bò a al jwe. Pou n al jwe menm. Waw. Sa se de bon moman ki make souvni yon moun, yon atis. Bèl, bèl, bèl moman menm. Yes. Bèl moman. Nou rive yon kote baz, nou fè 1 èdtan n ap kouri san rezo. Paske se bwa sèlman ka pote nou. Tèlman kote a lwen. Wi. Paske pa gen rezo. Epi nou ap woule. N ap woule, bon, sa fè ke nou dekouvri anpil kote ke lòt moun pa konnen. Kareman. Men nou menm nou rive la tou paske nou vle pote mizik nou an ale odela de kominote a. Exactement, ce qui est bien aussi men se jan moun sa yo akeyi nou tou. Wi, akèy la son lòt bagay. Bagay tèt chaje baz. Bagay tèt chaje man. Yeah. Donk sa se de choz ki make karyè yon atis, ki make souvni w, ki fè w ke ou toujou pran fòs pou w ka kontinye. Yeah, m toujou pran fòs pou kontinye, menm jan tou m te patisipe nan yon konkou, konkou Nwèl, chante Nwèl. Chante Nwèl, enhen. Nan ki ane m kwè te fè sa? Se te 2015 ou 2016? Sa echape m. Ant 2015 ou 2016. 2016, enhen, se te Sofaldo. Sofaldo. Sofaldo Production. Exactement, ki te fè sa. Bro, se te yon bèl moman men depi m di w men m pat son a la baz m te jis vle nan show a pou m te. Pou pa jis patisipe pou le fun. Pou le fun tu vois. Yeah, yeah. Epi finalman men se mwen ki ranpòte premye pri epi m pat atann m a tout sa. E èske se mwen ki te gen plis talan? Non, m pa kwè mwen ki te pi konn chante. M panse tou senpleman se mwen ki demake m. M fè sa pou m te fè a tou senpleman. Epi yo, se te yon bèl sware, m panse ke se youn nan sware ki make m nan karyè m la. Bèl moman, m ranpòte premye pri. Tout Monreyal te la. Bèl moman. Èske w gen yon atis ayisyen nan moman an la ki enspire w, ou ta renmen kòmsi kwaze atis la oubyen fè yon featuring oubyen yon atis tou senpleman ke w ap swiv? Bon, atis depi m timoun menm m ap tande menm ki se idòl mwen menm. Bon, m gen plizyè baz, si m ap ba w 2, M gen Mikaben men. Wè misye men, misye son misye. Mikaben solid. Ooh! Misye, misye kout kè pam. Wè m di w m renmen dancehall, m pa ka pa renmen nèg sa. M gen, si nou prale nan tèks angaje, nan stil reggae, m renmen trè byen osi la, m renmen BIC anpil. Wi, wi, Sa se, mesye sa li menm menm. Ah mesye a pakèt atis lou wi. Wi, mesye lou. On pakèt atis. Mesye lou, mesye lou. Ou konprann? Benita Jacques. Jezila Lebrun, lè w wè m kare kò m sou sofa Mèsidye achte ban mwen an, pou m apiye do m, se Tele Radikal m gade. Tele Radikal, Tele Radikal, Tele Radikal, Tele Radikal. Mèsidye! Gade koze. M fini wi, ban m kat de kredi a non. M fini, ban m kat de kredi a! Mèsidye fè m fè tout tenten sa pou granmesi. Moun nan fin fè w fè kont tenten w li. Mèsidye! Jezi a vin pran kat la non. Tele radikal, tele radikal, tele radikal. Jezila! Vandredi, samdi, tele radikal, tele. So far nou bon, so far n ap byen pase. Ou renmen des artistes kanmenm ki enspire w. Nan atis fanm ayisyèn yo, paske gen anpil la nan moman la m wè k ap byen pase sou rezo sosyo yo. Kiyès nan yo ou ta renmen fè yon featuring avèk yo, si ta genyen posibilite bien sûr? Darline Desca. Oh wi. Ya, ya, ya. Bon chwa. Bon chwa. Fanm sa baz. Fanm sa serye menn. Wi. Fanm sa serye menn. Wi. M pa rajoute anyen ankò. Wi. N ap jis di fanm sa serye. Wi. Kite l mache. Ya. Alò Darline, si w ap swiv show sa la, ou gen Jerry Mister J ki se yon atis konplè ki ta renmen pataje yon track ansanm avèk ou. Alò m panse ke se yon rèv ki kapab reyalize paske ou gen anpil talan, Darline gen talan e se yon bèl duo ke l ap ye tou. Wi. An menm tan, pandan ke n ap fè manje a, n ap pwofite tou pale avèk des artistes oubyen des moun ki nan milye atistik lan. Se ke nou nan yon moman kote a la, kounye an bagay yo vin yon ti jan pli fasil pou yon atis atravè rezo sosyo pou yo eksploze, pou fè non yo, pou fè moun konnen yo. E an menm tan tou li difisil pou des artistes ki la depi trè lontan, ki ap goumen, ki ta renmen fè moun reviv sa ke yo genyen ki sere. Men m panse ke se yon inite ki pou fèt avèk les artistes, sitou nou menm atis ayisyen ki gentan gen 2 pye yo sou sòl la, pou nou lonje men bay lòt yo k ap vini, ki dèyè an tou, ke nou remake ki gen talan, pou nou kapab fè yo dekouvri yo tou. Men m panse ke linyon an li kòmanse la. Sa vle di ke m kapab, pandan ke m kapab la, gon lòt ki kapab tou men ki gen mwens de view sou li, ebyen m rale l tou, m vini mete l bò kote m pou nou kapab avanse ansanm. Lè konsa nou fè kilti a avanse pi byen, pi vit tou, pou moun yo konnen nou tout kote. Pou ze a ke nou pral fè a, mwen m bat ze an deja, kòm nou kapab konstate, ze an li bat deja. Ou fò nan bat ze, papa. Ya, ou menm ou fò nan la nou? M pral ba w bat ze fin byen bat li. M retire jèm yo, sa vle di ou p ap touye ti poul yo. Ou p ap touye ti poul yo. Alò, nòmalman, an menm, mwen menm, pa abitid, m mete yon ti ji sitwon ladan l, paske ou konnen ze se yon bagay ki gen odè, yon odè fò, yo rele sa santi di. Depi sitwon an, li p ap di non. Wi. Sitwon pa fè. Ya, nou mete yon ti ji sitwon tou piti ladan l, vwala. Epi, apre sa, nou gen bagay yo ki deja rache la. M gen yon ti lwil, lwil doliv, paske lwil doliv la li trè trè bon, ekstra vyèj. Mete yon ti lwil nan plato a. Apre sa, e. Bon, e m gen yon bwat la a tou. Bwat sa a se yon bwat ki gen de kesyon sipriz ki mwen menm m pa fòseman konnen kesyon yo paske kesyon yo deja prepare deja. Ou menm ou jis pran yon nimewo epi m ap di w ki kesyon ki mache avè l nan bwat la. Pandan ke w ap fè sa w ap fè a. Ok, ou mèt depoze l la, m kwè w gen 2. Nimewo 2. Nimewo 2 a, m pa gen kesyon yo an tèt, fòk mwen al chèche kesyon an. Kesyon nimewo 2. Yes sir. Li di konsa, Complétez cette phrase. Sa vle di ou pral konplete fraz sa a pou nou. Oh! Fraz lan, li trè, trè senp. Après ce que je viens de faire dans le sud. Epi yo rete la. Ou pa konn, ou pa konn. M pa konn rès la non, men m konnen se yon gran ki te di sa. Kiyès ki di bagay sa? Après ce que je viens de faire dans le sud, que tout se yon bagay konsa wi. Se Dessalines ki te di sa wi? Wi, Dessalines se yon nèg ki te bandi anpil. E m kwè Dessalines, e li menm ki te di koupe tèt boule kay la. Ya, koupe tèt boule. Ya, ya. So, la, prezantman, nou fè, m fè fas lan, m prepare fas lan, mwen mete li, m kite li ap prepare. Pandan se tan, ou menm ou sou bannann nan, m ap kite w. Engredyan yo avèk aran an? Ya, se engredyan avèk aran pou ze a, bon, gen ti pwav, ti bagay sa yo ou ka mete ladan li. Si w vle m kontinye fè sa pou ou, m ap kite w sou ze a. Ou gen yon lòt kesyon, nimewo 4 ankò, ki sòti la. Alò, nimewo 4 la, m panse kesyon an, li osi senp. Parle comme si tu devais mourir demain. Sa vle di ou pral pale avèk moun yo kòmsi ke se te dènye jou w sou tè a jodi a. Sa w t ap di yo? M pa t ko fè sa menm. Men si m t ap mouri nan demen, m t ap fete baz. Ou t ap fè fèt? M t ap fè fèt baz. Nòmalman m t ap sou la. Sa vle di fò m ta montre moun yo m kòm yon jan non. Gaga, ou pa ta renmen mouri avèk tèt klè? Non, non monchè, tèt klè. Poukisa, poukisa? Non, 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 m pa ka jwe bagay sa. Tèt klè mwen m pral mouri menm? Non, non monchè. Fò m gon volim alkòl nan tèt mwen, m ap byen pase, tout moun mwen renmen bò kote m, m ap enjoy. M ap tande mizik. Bon, s'il le faut, kote m chita, mete m yon mikwo k ap tou anrejistre m. Ban m enstrimantal, m ap chante tou anrejistre m. Dènye chante w. Dènye chante m. Ou konprann? M envite tout blòdè m konnen ki gen vibe menm jan ansanm avè m. Richie, tout nèg yo konn jan vin vibe ansanm avè m epi that's it. Wi. Tout fanmi m la epi that's it. Ase souvan gen anpil moun ki pè lanmò, èske ou menm ou pè mouri? M pa konnen non man. Èske pè m pè mouri oubyen gon pwen entèwogasyon kwa, paske m pa konn sa k aprè lanmò a. Epi sa k pi dwòl la, pa janm gon moun ki tounen ki vin di w Ki vin di w kòman l te ye. Kijan bagay yo ye lòt bò a. Ou konprann? Sa vle di nou rete la, nou septik. Gon gwo pwen entèwogasyon, nou pa konnen, nou pa konnen. Nou pa konnen, so. Men nou pa ka pè l menm, paske nou konnen nou tout ap pase la menm. Nou tout ap pase la, paske se yon pasaj oblije ke li ye. Ya, ya. Egzakteman. Men sa k di an menm, sa k di an menm, se fason mouri dèfwa. Wi, gen de lanmò ki. Non, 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 gen jan. Alò, anfèt, lanmò pa janm bèl, men gen fason ke lanmò a ap vini menm. Non, gon jan moun mouri. Li trajik. Li trajik. Gon jan moun mouri, se. Se lavi l li pèdi. Ou pran fyète l, moun nan mouri lavi l li pèdi. Wi. Wi, gon jan moun mouri la, moun nan mouri de fwa. Ou konprann? Se sa. Bon, e, alò, n ap kontinye, nou sou, nou branche Tele Radikal, ou toujou avèk atis envite nou, Jerry Mister J, ki se yon atis ki ap evolye isi nan Monreyal, men ki se, ki pa yon atis monreyalè paske li di l e li vle ke nou klè ladisu. Li se yon atis ki ap evolye isit lan, men se yon atis aparantyè, yon atis total, kapital. Nou, Bon bagay. Ya, nou, an menm tan tou, gen lòt atis ki ap pase nan show sa a trè pwochènman. Nou salye ou menm ki se yon atis ki ta renmen patisipe nan fè manje ak Mèsidye. Nou envite w, ou kapab toujou kontakte nou sou youn nan paj nou yo. Nou disponib sou YouTube, nou disponib egalman sou Facebook e sou Instagram. Ou kapab antre an kominikasyon avè nou e sa ap fè nou plezi pou nou chita, pou nou pale, pou nou manje, pou nou pase yon bon moman ansanm avèk ou, paske show sa se pou sa l ye, se resevwa atis yo, moun ki ap fè yon bagay pozitif anndan kominote a, pou nou kapab pale avèk yo, pou nou konnen kisa ke y ap fè. Bon, nou n ap ouvè lwil sa anlè lòt bò isit, anlè. Nou pral fri bannann. E bon, nou ka gade bannann yo la, m pa konnen kòman ke nou wè yo. Yo trè senpa, e mwen k koupe yo. Wi. Fè sou mezi. Sou mezi. Kounye a la, gen anpil moun ki ta byen renmen manje yon bannann, pran yon bannann ansanm avè nou la, wi. Men, ou pa ka pran bannann nan. M pa konnen, ou vle avanse nan kesyon ki nan bwat yo, oubyen. Bien sûr. Pou m ba w lòt lan. Tiens. Ok, nimewo 1. Nimewo 1. Kisa l di? E chante-nous cette chanson de Lionel Richie, Hello. Ou konn mizik sa a? Hello. Ou pa konnen l? E pa Adele te chante a? Non, e pa li menm. Hello, it's me. Non, se pa, sa se Ah! Hello. Na, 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 na. je connais pas. La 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 la. Ki mizik w ap di a la? Bon, se sa. Alò, e mizik la. Ya. Ze m pral manje la, m pa ka nan ele la. Se yon kesyon de ze, bon ti ze avèk aran ladann ki ap prepare la, epi bannann peze, nou pral byen pase. W ap swiv Fè Manje ak Mèsidye, ou sou Tele Radikal, atis envite nou se Jerry, Mister J, misye sou fou an la, mwen menm m la, m ap jis ede l. Mande moun yo èske yo pran sant ze a? Monchè m pran sant, m pa, èske nou pran sant ze a jan ke m pran sant lan la tou, paske li santi bon wi. Emab. Wi. Emab. Wi. Li santi bon. N ap byen pase. E epi m gen zaboka. M pa konnen ou vle zaboka? Yes. Mwen pran zaboka pou nou mete ladan l. M poze wi. Oh non, m pa twò kite l boule la, boule la. M ta renmen konnen, pandan karyè atis ou, èske gen yon moman ke ou te konsidere kòm yon defèt, yon desepsyon, yon moman ki te nwa nan milye sa a? Èske m gon moman ki te nwa nan moman sa? Moman m te ka di k nwa se moman nwa. Ki moman nwa vrèman m konnen nan moman sa? M pa konn moman nwa vrèman men mizapa monte desann. Monte desann m konnen yo, se monte desann tout atis, tout lòt atis ki fèk ap debite konnen tou, ou konprann? Yeah, se yon bagay ki nòmal. Se yon bagay ki toutafè nòmal, m pa rele l, m pa rele l nwa non mwen. Se yon etap. Se yon etap li ye, so fò m pase l, m pase l la tèt ot. Epi m ap kontinye fè travay mwen man. Yeah. Kisa w plis pè antan kèt imen? Ou poze yon bèl kesyon bro. M kwè m pè, m pè. M pè pou m pa fin viv tout sa m vle viv. On nan m pèdi mwen pou m pa. Pou pa reyalize sa w ta renmen reyalize. Sa m ta renmen reyalize anfèt jan m wè mond lan ap fonksyone la, tu konprann, jan m wè mond lan ap evolye la di mwen. Tu konprann? So, m panse jan de bagay sa yo k fè m pè. A la fen de la jounen menn, m gen pitit, m se yon pè de fami, ou konprann? So jan m wè mond lan ap evolye la. Ou pè pou avni, pou pa asiste avèk avni pitit ou jan pou ta sipoze ladan l. Exactement man. Exactement. Epi se malheureux de dire que jan mwen mwen te grandi, jan mwen m te grandi, ou te wè lè w te timoun pi paran w te konn ap di epòk pa m pa t konn konsa, epi ou menm jounen jodi w ap wè epòk pa w la, waw, se te meyè epòk pou ou pa rapò a sa w ap wè jodi a la. So, m konn ap poze tèt mwen kesyon, yo, kisa m ap wè dan 10 an, kisa m ap wè dan 20 an? E bagay sa w jounen jodi a m met yon ti bemòl. M oblije enkyè menn paske pou jan m wè mond la ap ye la m oblije enkyè menn. Mond lan pral yon fason bòdègèt. Mond lan sou mòn kanapevè l ap desann nan Palmè. San fren. Ya, palan de mond lan e jan n ap pale an la, ou konnen gon maladi k ap fè ravaj kounye nan moman e nou tout nou pa epanye, pa gen moun ki epanye. Kòman ou menm ou wè sa vizavi lasyans oubyen relijyon pa rapò avèk maladi sa la ki se kowonaviris lan? Je sais pas man, m twouve se, m twouve yo pran n pou maryonèt man, y ap fè pèp la jwe. Yeah. Yo fè n jwe twòp. E nou menm nou nayif, nou renmen jwe. Jan yo vire nou tounen nou. Wi, nou aksepte l, nou aksepte l. Menm si n konn reyalite a, nou p ap leve kanpe. Nou di ok. Nou aksepte l. So m panse ke se yon jwèt k ap jwe dèyè sa. M pa di ke pa gen yon viris ki prezan non, m pa di ke pa gen yon pandemi non. Men m panse ke gen yon jwèt dèyè l. Yeah. Tou senpleman. Tou senpleman. Nou pral fri bannann yo, nou pral met bannann nan fri an atandan n ap pran yon ti poz lè nou retounen pou nou kapab ranje asyèt nou, ranje afè nou, paske nou prèske rive nan fen emisyon sa a. Nou toujou branche avèk atis nou, mesye Mister J, Jerry Mister J, n ap tounen tousuit ankò. Fè push up, nou pral manje. Ret branche. Bon bagay. Salut tout le monde, nous sommes présentement dans les studios de Télé Radical pour vous présenter tout simplement Titine, mon émission avant toi. Simplement Titine est le show à découvrir de nouveaux talents et bien sûr à suivre les anciens artistes que nous n'avons pas vus depuis très longtemps. Alors je vous invite tous, c'est un rendez-vous. Si latè ta pran dife, kote w prale? A wi. Kòman nou ye? M se Mèsidye. Mwen menm Mèsidye Lebrun m pa gade lòt televizyon. De Jenèz jiska Apokalips se sou Tele Radikal mwen branche. Pase anwo, pase anba, n ap kontre sou Tele Radikal. Ke w fache, ke w kontan, Tele Radikal. Jezi la! Wey! L ap mande m kat de kredi, e 5 m ap ba ou, m p ap ba w 4. Ann ale, Tele Radikal! bienvenue au plateau Télé Radical. Je me nomme She Love Mead, je serai votre animatrice pour l'émission Tabou. Alors cette émission recevra des personnalités publiques ainsi que monsieur et madame tout le monde qui ont vécu une expérience de vie sombre et marginalisée. Alors je vous attends à chaque semaine sur la plateforme Télé Radical. J'espère vous voir en grand nombre. Merci. Kesyon m ta renmen poze w Jerry, si w ta gen yon bagay ou ta renmen chanje nan ou menm, se kisa l t ap ye? Chanje kote atis oubyen kote pèsonèl? Pèsonèl, nan ou menm antanke pèsòn. Je pense que des fois m di wi twò fasilman. Yeah. Tu vois? Yeah. Et je pense que se sa se yon bagay m gen lakay mwen paske m pa vle, kòm ou pa ta renmen blese moun. M pa, defwa m pa vle blese moun, pi m vin di w wi, men finalman pito m pa t di w wi paske wi an pli ta li vin blese w. Yeah. Tu vois, paske m vin pa ka reponn a wi an. Ou vin pa ka reponn. Èske sa fè w parèt pou pa serye? Autrefois oui. Autrefois oui, on va dire dans des relations là. Mais sinon, je pense que c'est ça. Èske gen yon moun an patikilye nan tout pakou ou atistikman, oubyen li gen dwa pèsonèl tou, paske se tout moun k ap gade nou, gen moun ki rekonèt ou, ke ou panse ke moun sa a l ap swiv ou, ou gen yon bagay espesyal ou ta renmen pataje avèk moun sa a k ap gade show sa a? Mwen renmen moun sa, mwen renmen moun sa anpil! Bon, m ap site non l. M ap site non l. Kite l mache. Kite l mache, sa l ye. Kite l mache, tonton. E sa l ye. Anpil lanmou, anpil lanmou pou moun sa. Wi. Moun nan konnen l, wi. Li konn kiyès li ye, alò w konn ki moun ou ye. Avè w y ap pale. Ap kite l mache. Kite l mache. E moun nan konnen m trè fò nan nwi. Ah bon? Non men si n te konnen, n te konn pwochèn fwa lè w vin nan emisyon sa a, n ap kraze yon nwi wi. Lè m ap fè nwi lan ba e chita, yo pa bezwen manyen anyen sou tab la. Wi. Chita kite m fè nwi. Pa gen pwoblèm. M pral kraze. Fèt mwen te rive gon patnè m ki ban m yon kès nwi. Oh, bagay serye. M di m bale kès nwi. Ou konn Leona, Leona. Wi, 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 wi. Paske l tèlman konnen w renmen nwi. Misye tèlman konnen m renmen nwi, bro. Misye fout m yon kès nwi pou fèt mwen baz. Chè o, yon nèg ki vagabon. Nèg la pote yon kès nwi. Epi l di m kenbe l pran foto avè l. Ah, waw. M ta renmen ou pije nan sa ankò yon lòt kesyon e. Nan ki zòn ou sòti Ayiti? Ou sòti Dèlma? Dèlma 95. Dèlma 95, ya, se sa. Dèyè do Caribbean Supermarket. Caribbean Market, ya. Nan wap lè wap antre nan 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 pib nan wout frè ou pral pran wout Piblin? That's it. Ok. Nan kisa nap met sa yo? E, ok. Kesyon nimewo 5 ke nou pije la. M pa konnen si w konnen kiyès moun ki di sitasyon sa, paske yo di de qui est cette citation? J'ai appris que le courage n'est pas l'absence de peur, mais la capacité de la vaincre. Oh! M pa konn kiyès. Ou pa konnen ki moun? Non. J'ai appris que le courage n'est pas l'absence de peur, mais la capacité de la vaincre. Se yon sitasyon de Nelson Mandela. Nelson Mandela. Ya, Nelson Mandela. Lap di sa wi. Kisa misye di pou ou, nèg sa, kisa Nelson Mandela di pou ou menm? Repran pou mwen. Sa reprezante pou ou? Oh, misye sa se, kòman m te ka di sa, se yon mesye ki sivilize, ki anfèt ki montre kouraj, ki montre pèseverans, ki montre ke fòk konn kisa w vle nan lavi. Yeah, exact. Konn sa m di w lan, fòk ou gen kolòn vètebral. Yeah. Ou konprann? Men malerezman, nou grandi nan yon peyi kote ke nou pa trè souvan gen egzanp nèg k ap montre nou. K ap montre nou bagay sa yo. K ap montre nou jan de nèg kolòn vètebral, paske se yon bann nèg maryonèt yo ye. Nèg yo lè w panse se yo k ap dirije, se pa yo k ap dirije vre. Egzakteman, gen men kache dèyè yo. Egzakteman, toujou gon men kache k ap fè bagay yo. So m panse ke misye, se yon egzanp pou nou menm ti nèg tèt. Nan lojik tout atis ap rantre nan politik, ou pa janm gen anbisyon sa? Non. Fè politik? Non. E pa yon bagay ou renmen? M pa ka di, èske se yon bagay, kòman m te ka di, renmen kòm ta pou m ta vin yon òm politik? Yeah. Non. Ok. Non, non. M pa konnen, m twouve gon tik ladan l. Depi w ladan l, ou. Ou vin rantre nan yon sèk. Ou rantre nan yon sèk visye, ya, ke ou sèk visye ke ou pa ta vle ye. Ou pa ta vle ye. Paske depi w nan politik, dwèt lonje sou ou. Egzak. Inevitableman. Egzak. Menm si w ta bon, ou ka mal pase. Egzak. Ya, e sa l ye wi. So m panse ke bon travay, m pa bezwen nan politik pou m fè travay m bezwen fè a menm. Ou konprann? So e sèl an Ayiti m wè gen nèg pou yo chanje peyi a, pou yo chanje yon ti pati nan peyi a, fò yo nan politik. M pral di w yon bagay m pa konnen si w raple w de bagay sa, si w ka konplete l pou mwen. Ou wè mò Kawonabo? Ou pa konnen li? Kawonabo? Kawonabo, fimi an prizon a Isabela, gade fimi an bato pou Lespay. Kawonabo, fimi an prizon. A Isabela. Nou ka fè yon mizik a sa, wi. Se kwa? Se a Isabela yo di? A Isabela, e kèlke mwa pli ta, kèlke mwa pli ta anbake. Pou Lespay. Monchè, tout moun, lefèt ke tout moun e chante yo te konn ap chante avèk ti kes, ti repons, ti leson sa, yo tou pran nan chanson. Men kisa k pase? Kote misye mouri? E an Espay. An Espay. An Espay. Alò, m kwè se sa l ye. Twòp mwen, je toujou di moun yo, m pa vle mete nou nan erè pou n di men sa m te di. Bagay yo la, yo disponib sou liv, yo sou Google, yo sou Wikipedia, fè ti rechèch nou. Men ou konn kiyès ki te madanm ni, Caonabo? Kiyès ki te madanm misye? E pa Anacaona? Wi. Anacaona. Anacaona. Ya, Anacaona. Bon, la, n ap bay moun yo anpil bèt la, pandan nou nan kwizin nan la. Istwa Dayiti. E sa l ye wi. E di nou, èske ou gen yon fason kote moun yo ka jwenn ou si yo ta vle gen plis detay sou evolisyon w? Evolisyon moun yo se sou rezo Facebook, Jerry Mister J MR tirè J JAY, YouTube Jerry Mister J, nouvèl mizik lan se bien sûr Nap Boule. Pa fatige kò nou nap vini. Instagram se MRJ Polyvalent, Mister J Polyvalent, Snapchat tou se Mister J Polyvalent. Yes! Anben mezanmi nou pral pran yon dènye poz, ti poz sa a se poz pou nou kapab enstale nou, pou nou manje, pou nou kapab pran dènye pawòl nan men atis la ki nan show a ansanm avèk nou an. Pa bliye, w ap swiv emisyon Fè Manje ak Mèsidye, atis nou jodi an se Jerry, Mister J, n ap fè yon ze fri avèk bannann peze. Rete branche, n ap tounen touswit ankò pou swit emisyon an. Benita Jacques. Jezila Lebrun. Lè w wè m kare kò m sou sofa Mèsidye achte ban mwen an pou m apiye do m, se Tele Radikal m gade. Tele Radikal, Tele Radikal, Tele Radikal, Tele Radikal. Mèsidye! Gade koze. M fini wi, ban m kat de kredi a non. M fini! Ban m kat de kredi a! Mèsidye fè m fè tout tenten sa pou granmesi. Moun nan fin fè w fè kont tenten w li. Mèsidye! Jezi a vin pran kat la non! Tele radikal, tele radikal, tele radikal. Jezi la! Vandredi, samdi, tele radikal, tele. Bonjour tout moun, non m se Myriam Jean, Andréane de Château. E gon sèl tele ke m ap koute, se tele Radikal. Nou te mèt gade l sou tout platfòm ki egziste. Kit li se Facebook, Instagram, YouTube. Andréane ap di nou al gade tele Radikal. Nou rive prèske nan fen emisyon an. Mezanmi, se te yon kokenn chenn plezi pou nou te rive prezante w emisyon sa a. Wè bannann nan, bannann nan kwoustiyan. Emab. Wi, trè emab. Trè plat, trè emab, bannann seksi, bannann nan menm gwosè a moun ki fè l la. Mwen lè m ap fè bannann yo, m fè gwo bout bannann nan lajè estomak mwen. Bannann yo plat. Ya, yo plat kou pinèz. So, nou pral byen pase. Pran ti ze a. Ze a li gon bon ti aransò ladan l, bon ti piman, ti bagay, ti pwavwon. Fò m goute l mwen menm pou m ka note. Pou m ka di moun yo sa m wè. Pase m raple m nan Chomeko, nèg yo te gen yon ze sale. Si w wè fim sa, Nono avèk Kasayòl, ze sale. Bon bagay. Mwen m panse ke ou menm k ap gade an la, si w vle note misye, note l sou gou a. Gade pou wè si l gou. Goute l pou wè. Goute l pou wè. Bon, alò, ki dènye mesaj ou ta renmen pataje avèk piblik ou an, moun ki ap swiv ou yo, anvan ke nou lage, anvan ke nou lage sa jodi a? Ben, m di tout moun, viv, viv, di moun ou renmen yo ke w renmen yo, e bay lanmou toutotan ke w ka bay lanmou. E si w vle yon bagay, ou dezire yon bagay, pran l. Paske ou wè w ap viv, ou pa konn ki jou lavi ap kanpe. E sitou si w yon moun w ap viv ann Ayiti, paske ann Ayiti se, kòman bagay la di, se. Se yon peyi ki fonksyone tankou yon jeng, se sov ki pe. Egzakteman. Sov ki pe se, lè yo di, ou pa di Bondye, ou pa di demen si Dye vle ankò, kounye a se demen si bandi vle. Si bandi vle. Ou konprann? So, an nou viv. Ou renmen yon bagay, pran l. Ou vle yon bagay, pran l. Ou renmen yon moun, di l ou renmen l. Pa rien à perdre. Vi a e konsa l ye, se viv. Se sa. Kontinye viv epi se yon bon mesaj, bèl mesaj ke Mister Jay pote pou nou. E ankò yon fwa se te yon plezi pou nou te antre lakay ou, pou nou te prezante w emisyon sa a, Fè Manje ak Mèsidye ki se yon konsèp ki tou nouvo, ke m konnen anpil moun ap pran plezi renmen nan jou k ap vini la yo, paske gen anpil moun ke nou pral wè chita sou tab sa a, nan kwizin sa a, ki pral pote resèt pa yo pou nou. Pafwa tou gen dwa se resèt pa m ke m ap pataje avè yo, m ap fè yo dekouvri sa m konn fè e yo menm tou y ap fè m dekouvri sa yo konn fè e o final nou tout ap ganyan. Se sa bi an, se pou nou tout kapab sòti ganyan. Non pa m se Mèsidye ke nou tout konnen, nou renmen anpil, Peterson Mid, e se te yon plezi pou m te resevwa atis la nan kay lan jodi a. So, mèsi anpil atis paske w te resevwa, ou te aksepte. Mèsi Peter. Yeah. Epi si nou renmen ze a, Bat bravo. Nou konn Facebook mwen kontakte m map vin fè ze. Vin fè ze pou nou. Mèsi anpil kenbe la epi randevou an kase pou yon lòt fwa ankò. Yes. Bon bagay. Ok. Je disais toujours à ma mère comme moi les gars, genre je veux rien savoir des gars. Fait que T'as jamais aimé, ou pa t janm renmen ti gason? Non, j'ai jamais aimé les gars. J'ai jamais eu comme aucune comme attirance envers les hommes. Wè men, kòm, paske ou se yon bèl tifi, se si ke w ap jwenn anpil ti gason ki vin file w, ki vin pale avè w. Èske pa janm, pa janm gon ti gason ou wè ki twouve ki cute? Non. Ouais, je peux te trouver beau, mais j'ai jamais voulu comme coucher avec toi. J'ai jamais été attiré pour comme avoir quelque chose de plus, tu comprends? Men, Je peux trouver quelqu'un de beau. Je trouve que pour une femme normale, ça fait partie de l'être humain, savoir qu'est-ce qui est beau, qu'est-ce qui n'est pas beau. Fait que moi, je suis capable de dire un homme, oui, il est beau, tu comprends? Mais j'ai jamais eu d'attirance. Men sa se pase kòman la premye jounen ke ou di manman w mwen lesbyèn, pa egzanp? Bon, sa sa le mo a, le mo. Ouais. Ouais, se sa. Poukisa ou pa abiye an fi? Mwen renmen abiye an fi, m santi m toutouni. M santi m Ou santi w leje? Ouais, m santi gen twòp van k ap pase. Puis je me dis, si moi j'ai su que j'étais lesbienne vraiment, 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 vraiment jeune, c'est parce que Jésus voye m sou tè a konsa. God sent me here just like that, and I have nothing to change. And je vois pas pourquoi je dois m'adapter puis essayer de sortir avec des hommes si je les aime pas, les hommes. Ok, vwala. Oh my God. Li byen chita. Oh my God. This is too much. Oh my God, what is going on? Oh no. Epi yon ti valiz. souple. Ok, nou bèl wi la. Nou lage. Kareman, kareman. Yo nou bèl la, dlo a kòmanse dlo, m ap wè nou talè. Bon bagay.